Salut, salut mes amours! Jodi a nou sou channel sa, Family Gang, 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 pou yon nouvo videyo. Videyo jodi a, jan nou ka wè nan tit lan, se ke m pral gade kay, ok? Bon, anvan m antre nan plis detay, m ap di tout moun ki abòne avèk channel la, mèsi, mèsi, mèsi. E sa ki poko fèl yo kouri al fèl, nou pap regrèt, non, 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 nou pap regrèt. Jan mwen te di o kòmansman, nou pral gade kay. Paske mwen menm avèk Alex nou gen ide pou nou achte kay. Jan nou ka wè a ke vwa m pa bon, mwen malad, mwen gripe, mwen gen fyèv, but m still ap fè efò pou mwen ba nou videyo, even pa gen tan tou, m ba nou videyo. Sa k fè nou plis pa tande m guys anvan m antre nan achte kay la, se ke m prèske fini avèk pwogram nan. Nou konnen toutotan n ap avanse pou pi pre, pou lafen, bagay yo vin pi difisil. Ok, paske m prèske, m di prèske chak 2 jou mwen gen egzamen, e gen dèfwa m gen egzamen yo youn dèyè lòt, mes amours. So m oblije fè des excès de sacrifice si mwen vle fini a lè, si m pa vle repeat, ok, m oblije fè yon deep sacrifice pou mwen ka pase a nòt yo mande a. E next month ki se Next month ki se me, m ap gradye si mwen pase tout bagay. So, m ap kontan pou m pote bèl vlog sa pou nou, tout bagay. Say hi, guys. Say hi. Hello. Oh, Hello. Tande Travis. Salut, salut, salut. Nou konn sa l ye deja. Nou gen Family Gang nan kanton an, sa vle di nou pral gade kay. Ret branche, nou pral wè anpil bèl bagay. Epi, bèl lyrics, wi. Pat de kay, Wi. Bèl bagay. Kounye a pou pati kay la. Nou konnen m te fè videyo deja, sa gen, m di 1 an de cela, ke m t ap chache kay. But m te vini stop. Sa k fè mwen stop e paske mwen te vin kòmanse lekòl mwen. E lekòl mwen an, m vin sanse pa travay vre. Kounye a la, Alex avè m nou te chita, nou te di li t ap pi bon si mwen fini lekòl la, epi nou toulède nou t ap travay pou n pran kay la. Pa t vle kòmsi pou Alex te gen tout bil sa pou kont li by himself. Kounye a nou te jije bon pou l di, ok, ban m tann lè mwen fini pou n ka rekòmanse pwosesis yo. So, sa vle di jodi a se yon gran jou pou nou, ok? Lè m ap fè jan de bagay sa yo, m toujou gen yon happiness nan figi mwen, paske se yon step vè lavan li ye. So, n ap rekòmanse epi m di, poukisa m pa mennen nou avè mwen, menm si m malad? Right, babe? Se sa l ye. Nou pral achte anpil bagay la. Nou pral wè si n achte yon bèl kay, yon gwo kay kote pou nou rayite kò nou, kote tout moun kè y ap kontan, epi pou nou fè pitit. Cheri, nou pral fè pitit. Wi, depi w gen kay, fò w fè pitit, wi. Men mwen ki te di l sa. M tande l t ap mande m dezyèm timoun. M di e lè m gen kay m ap ba li. Li di wè m ap ba w kay la e pou de ou ban mwen m fyou. So guys, let's go. moments later. Men gran kay nou pral achte. How is it? Nou prèske rive, guys. M lekòl ki fè nou tande bri sa. M nan Zoom lekòl mwen. So nou prèske rive. M ap montre nou area kote nou pral achte kay la, guys. Kay bagay ble sa. Sa, that one. Oh, that one. Oh, the gray one. So, kay sa nou pral gade, ban m desann. But area a vrèman bèl, li vrèman gen bèl kay, gwo kay. So, nou wè lòt moun sou yo, yon bagay ke nou rayi. 'Cause li pral fè tankou e vant ozanchè. And I hate that. That's nice. Nice. Ok, lè nou antre la, nou jwenn sal a manje. Sa e salon an, but m prale kot sal a manje a. Because m gentan wè kitchen mwen bèl. E nou konnen depi nan premye lè m t ap fè videyo pou nou, m di nou m renmen kitchen. So, sa se kote pou met tab sal a manje ou. Sa se pil kitchen nou, guys. Oh my God. Oh my God. M vrèman renmen ni, m renmen koulè a, m renmen atè a. So, m renmen fou a, m santi tout bagay nèf. Ok, m santi yo vrèman nèf, li gen dishwasher pou yo lave veso. Yon bagay mwen rayi fè, lave veso. Pa t gen dishwasher. Kounye a nou prale nan salon an. Son gran chemine. Oh, li bèl. Li bèl wi, m gentan damou kay la san m poko fin wè. Yeah, sa son lòt pòt. Sa son lòt pòt ki bay nan kitchen nan pou ale nan salon an. Sa se yon ti ka kanpe la pou gade l deyò, lari, bagay sa. Yeah, ou mete yon lòt ti tab, yon moun ka chita pou ka detant ou. La, sa se premye bathroom. It's like yon mwatye bathroom, gad mwen menm. Yon mwatye bathroom paske pa gen kote pou gen pou benyen. But tankou lè moun vin lakay ou, vin lakay ou nan salon, you just use sa. Kounya la, sa se mach eskalye pou monte al nan chanm nan. Gade dam kay la wi. Ok. Ok. Lè m kanpe men kijan li ye. Ok. Sa son premye chanm. Sa m santi se li k ap chanm mwen. Paske li gon walk-in closet. M tèlman renmen closet ki gwo. Men pil closet la men li. Ou just antre tankou yon lòt ti chanm. Pou closet ou. Paske mwen menm usually m toujou di lè m achte kay mwen, m ap refè closet mwen, m ap fè tout mi yo e glas. Tout mi yo e glas, m mete bagay makeup mwen la, chèz mwen pou m fè makeup mwen, plas rad mwen. So sa, it's a good thing. So men douch premye chanm nan, li a tout douch li. Li vrèman bèl, li vrèman espasye. I like it. Yeah. Meni, ou antre, ou soti nan douch, ou antre nan closet ou, epi ou ale nan chanm ou. Si ou sot nan chanm ou, ou antre nan closet ou, ou ale nan douch ou. So it's really nice. And li gen gwo espas. Li gen gwo, gwo espas. M al nan dezyèm chanm nan. Dezyèm chanm nan, yeah, li piti. Li piti, but li gen closet pa li ki pa piti nèt, ok. N ap chache yon kay 3 a 4 chanm. Tout sa n ap gade se 3 a 4 chanm pou pi piti. Sa se yon lòt closet pou chanm sa. Oh, sa pi gwo ke dezyèm nan. Ya, sa pi gwo. Yon dezyèm chanm a lòt closet. Bagay sa yo. Men lòt twalèt la, sa fè 3 twalèt. Thank you. Oh, gen anlè, gen anlè, gen anlè. Oh, nou ka fè sa fè yon room vre. Ou men nou fè l fè yon espas. Non, non. I don't think so. Ya, sa se yon lè, premye jan ou ka fè sa fè, yon espas jwèt. Met yon tab jwèt, tout bagay, ou met TV. Yes, yon gwo espas, m pa konn si m montre l byen. Yon gwo espas li ye. Anlè kay la nèt nèt nèt. Yo m renmen kay la. I like it. Ok. Mwen kanmenm abiye. Ale non. Ou gentan fini. Kanmenm abiye guys. Timoun kay la byen bèl, zòn nan bèl men l quiet timoun. Men m on ti jan kyè men fò n gen travay. Yeah. Fini man. So, sa se yon dezyèm kay. Pa dezyèm kay nou pral gade non. Dezyèm kay m ap montre nou ke m ka renmen, ki nan lis m renmen. Paske nou, jan m di nou pral gade nenpòt 10 kay. M pa pral filme tout 10 kay. But m ap filme sa m renmen kote sa. Ah, ou kwè m ap renmen. Lè m fin antre, si m renmen l, m ap filme l. Si m pa renmen l tout dja. But li se yon bèl area. Kay, tout kay bèl, tout kay gwo. So, men deyò kay la, m ap fè bak. Men l ap vini wi. Men deyò kay la, li gen yon bèl gazon. Deyò l pa lèd. M al eseye antre, sa se parking ak garaj. N ap tann fi a, men fi a ki pral moutre nou li an, n ap tann li. So, sa se nan basement nan. Nan basement nan, li, ou ka fè sa fè yon salon. Bagay sa yo pa lèd. Kote limyè m ap chèche pou m limen pou nou wi. Sèlman. Si w ka fè sa fè yon living room. Sa se yon ti chanm. Yon ti chanm. Ou ka fè l fè chanm guest. Li a tout closet li. And pati sa. Sa se pou lave. Ok. Men machin a lave ou. Bagay sa yo. And sa se yon twalèt. Twalèt sa, usually li tou lave dèyè w. Jan li fèt la, wè. Ou just peze yon bouton, li tou ap lave dèyè w. A eponj, vide dlo, l byen clean dèyè w. Sa se basement la sèlman. Nan basement lan tou, li gen yon, li gen sa, kitchen ou. Men kitchen ou. Ok, m vrèman renmen kitchen nan, li espasye, li gen bèl espas, m vrèman renmen l. Men frijidè m renmen yo, yo m vrèman renmen l. So renmen limyè m te vle ouvè nan salon an, but m pat kapab, li vrèman bèl. M renmen li, but kay la mande yon ti travay tou piti, but m renmen l. Nou prale anlè pou n wè chanm. Bon, chanm yo pa piti. Sa se yon premye chanm. Li gen bèl espas. Men bon bagay la. Oh, li a tout bathroom li. Menm bathroom nan tou lave deyò. But m pa imajine m pou chita pou bathroom nan ap lave pou m non. I don't know. And sa. Oh, sa se yon closet. Walk-in closet. Pou mete rad ou. It's nice, eh? Men men gwo closet sa mwen paske m toujou chaje rad. Chaje rad, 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 rad tout kote lakay mwen. M pa gen kò pou m met rad yo. So, sa se dezyèm bathroom. I mean, gen nenpòt 3 bathroom. Ok, dezyèm bathroom. Apre sa, men yon lòt chanm. Ok. Men yon lòt chanm, mwen men deyò kay la. Mwen men anndan kay la. Sa gen yon ti chanm, chanm Travis. Wi, ti chanm Travis. So, li gen 4 chanm, plis yon chanm anba fè 5 chanm, 3 twalèt. So, li vrèman bèl. M pa rayi l non. Li vrèman bèl. Lè w kanpe anlè a, ou gade sa. Tout sa yo e limyè. Mwen. Ok. High ceiling. Mwen renmen kay ki gen plafon yo ki wo. San l pa lèd, m vrèman renmen l. N a di m kisa nou panse. So, men twazyèm kay, nou sou nevyèm kay nou gade? Sa se, yeah, sa se nevyèm. Nou sou nevyèm kay nou gade, but sa se twazyèm kay m renmen. Deyò a fè m renmen, m poko konn anndan an, n ap tann dam nan pou l vin ouvè l pou nou. So nou parking la, li gon gwo lakou, ban m montre nou lakou a etan fi a poko vini. Tout sa yo e pou nou pa dèyè a. I mean, tout sa e pou kay la. Pa dèyè a, m tande pou nou. Ok, sa se lakou nou. Ok, li gen tout espas sa. Plus sa ki poko fèt yo. Se tout fwa nou t ap jwenn li, nou t ap kontinye glasiye l nèt epi nou mete tab a parapli. Epi nou fè yon gwo, tankou yon ti kay ki ka, tankou gen chèz balanse nou mete, epi gen yon bagay tankou ou limen pou yo ka fè w cho. M t ap fè youn konsa sou li epi m mete plizyè parapli sou li. Li bèl, li gwo. Sa se dèyè kay la. So n ap tann fi a pou m montre nou anndan. That's Sarah kitchen. Oh my God. M montre sa pou nou. Men salon nou. Men salon nou. Men kitchen. Yo, m tèlman renmen kitchen. Mwen alèz gentan di that's Sarah kitchen. Yo, oh my God. That's my kitchen. That's my kitchen. Wow. So, so kounye a nou prale nan chanm yo. Ay, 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 ay. Sa e premye mach eskalye. Oh, gen de mach eskalye. Sa se premye mach eskalye a, li an de bò. Ok, yeah, it's okay. So, gon premye chanm ki nòmal, gwosè nòmal. Ni dezyèm chanm nan tou, li gen yon gwosè nòmal. Klozèt yo, tou lè de gen klozèt. Yon twazyèm chanm. Sa e chanm Travis. Yeah, li pi piti. Klozèt Travis. Klozèt li. Yeah, n ap fè yon bèl chanm pou Travis. Sa sa ye, baby? Sa e yon bagay pou mete. Yon bathroom? Oh, wow. It's nice. Oh my God. Twa bathroom. Twa bathroom? Oh my God, li nice. I like it. Ouais. Oh. I like it. Yes, we upstairs. Ok, sa se dezyèm mach eskalye a. Oh my God, that's my room. Oh, look at tout, wi. Look at tout espas sa. Men tout espas chanm mwen menm avèk Alex la ap ye. So, e sa bathroom. So, men walk, oh my God, talè, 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 talè. Men walk-in closet mwen an. Ok. Ka chita, m manje, m dòmi la. Alex pa menm konn si m la. Ok, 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 ok. That's our bathroom. Oh my God. Nan chanm nan tout sa yo ye nèt. Nan menm chanm nan, ou pa bezwen sòti deyò. Nan menm chanm nan. Baby, I like that. I love it. I like that house. Limen limyè, e limyè ki pou fè m wè bote. Limen tout. Oh my God. Limen tout. M renmen, m santi ankò pou montre moun yo li. Oh my God. Guys, I think the third one is the best one. Men, wè pil lakou a, li vrèman bèl. N ap refè l sèlman, n ap fè afè pa nou. Men apre sa, tout bagay nèt new ladan l. Tout bagay nouvo. Ok, sa se lè kankou ou nan pati kitchen nan. Gon pòt ki ouvè pa dèyè a. Montre nou dèyè a nan plizyè ang. Wi. So ou gen ti sa. Ok. I think it's the best one. Nan tout sa mwen rele m plis renmen. Men bote kitchen nan wi. Men bote kitchen nan. All of them. That one is the best one. What happened? After that, the first one. Sa w gen? And after that, the third one. Let's look at the backyard. Alright, look at everything. Sarah, a konbyen w renmen kay sa? Ding, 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 ding. Se. You got a lot of work to do in the backyard. Yeah, it's not a problem. It's not a problem. Yeah. How's the basement? The basement not It's not finished. finished yet. Not finished? Yeah, but that's not. That's cool. Yeah. I like it. Wow, m gentan imajine w nan kay sa, Sarah. Toujou, wè, gade m ap mache sou sa. Oh my God. Nan kay sa. Thank you. E ou menm, kòman w renmen? Kay sa, 10 sou 10. See, mommy's 10, happy. 10 over 10. Po, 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 po. Mwen renmen tou, m avè w 100% cheri. Paske se ou ki pou renmen an premye, pou m renmen tou. Oh, thank you. Yeah, se pou mwen l ap achte kay. That's mean, se mwen ki pou renmen. Amen, bebe. Ou fin pale, high five. Yes. Men kot makonèv nou ye. Oh my God. I love the house. A few moments later. So guys, wè, avan dènye kay la, fè nou ap pale anpil la. Kon fò m filme pou m montre figi nou. So nou rive nan dènye kay pou n al wè dizyèm kay la, right? Yeah, dizyèm. Sa rete nevyèm kay la. Nou nan dizyèm kay la pou n al wè. Si l bèl, m ap filme l pou nou, m ap mete l nan top 4 kay, nan 10 kay, 4 kay, nou renmen yo, epi nou pral. Wi, 550. Oh, oh, bon. 550 000. Wi, kounye a nou pral goumen pou nou ka konnen si n ap jwenn kay sa. Kote sa la? I like it, I like it, I really like it. Lè n ap fè pwodui.